Migran yo kòmanse mache nan direksyon Tapachula, tou pre fwontyè Gwatemala, epi apre sa yo te pase yon pòs imigrasyon san pwoblèm. Yon ti tan apre sa, yon ti gwoup Gad Nasyonal Meksik te eseye bloke pasaj yo. Migran sa a ki soti Amerik Santral deklare, "Nou vle pase, men imigrasyon refize kite nou fè sa depi mwad me. Nou la depi 3 mwa, 4 mwa, gen sa k la depi 5 mwa. Nou gen viza imanitè, men yo pa kite nou pase." Otorite yo arete kèk nan migran yo pandan lòt te jwenn mwayen pou yo pouse pou pi devan, malgre gwoup la vin pi piti nan apremidi. Gen plis migran ki soti Amerik Santral k ap chache travèse fwontyè a depi kòmansman ane a e yo vin de pli zan pli dezespere, sitou Ayisyen ki bloke nan Tapachula yo. Ayisyen sa a di imigrasyon p ap kite nou pase e nou pa gen kay Tapachula, nou pa gen manje, nou pa gen anyen ditou. Semèn sa a, migran yo te manifeste pou mande otorite yo sispann trennen pye yo ak pwosesis migrasyon an, e yo menase pou yo kite zòn nan ak yon lòt gwo karavàn si yo pa jwenn repons. Crescencio Sandoval se sekretè defans Meksik. Misye di tout aktivite sa yo gen diferan objektif. Prensipal objektif la se migrasyon. Donk, se pou sa nou pare, pou nou ka kouvri fwontyè nò a ak fwontyè sid la. Migran yo fòme gwo gwoup ke yo rele karavàn paske yo kwè se yon mwayen kote yo plis an sekirite epi gen plis chans pou yo avanse nan direksyon yo vle a. Sandra Lemaire pou Lavwadlamerik, Washington.